Wè sèl Wendy l bay love paske l konn Wendy too big. A Tchoupouli l te konn bay love paske Tchoupouli te Ayiti. Tchoupouli annik rantre Lèzetazini li pa ba l love ankò. Paske se kòb ameriken li pral fè. Sèl Wendy l bay love paske Wendy twò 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 big. Wendy pa bezwen love nan men moun. Paske Wendy jwenn love a tèt li deja. Tande m se mwen k ap pale. Wendy pa bezwen love nan men pyès moun. Pa okipe pyès vakabon k ap bay Wendy love sou entènèt la. Wendy gon jenès ki renmen l menm jan Janmsotba. Klè. Men konsa m pale. Wendy gon jenès ki renmen l sou entènèt la, li pa bezwen love nan men pyès vakabon. E pa okipe pyès DJ, pyès nèg k ap vin pran pòz, oh Wendy big. Menm Wyclef ou wè la k ap pran pòz ap pale de Wendy. Kaka k ap fèt. Ou wè m se sèl nèg ki gen popilarite, ki kanpe k pale de Wendy. E sèl mwen k fè sa sou entènèt wi. Aprè sa tout nèg menm lè yo pa renmen Wendy, yo moutre ke yo renmen l wi. Paske yo pa vle chinwa yo manje l. Li konn di ki bon wi gen de lè. Li konn di bon. Men lè chinwa yo vini pou yo manje yo wè se Janmsotba k pale yo di humm humm. Wendy se e rap lap fè m chante dan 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 m pran chichi epi bagy m pran vini m pran bagy lè. Bon isit m pè nèg isit. M kite bagy m lè m voye je m lòt bò a m wè se kòman kòman lòt kòman lòt bò lè sa rele e e m non e pa mas misye pa banm non ou nèg ki anfas Wendy yo e Baky epi Trouble Boy epi kòman lòt la rele ankò. Sak disparèt la wi Baky trouble boy epi ah Baky trouble boy non sak disparèt la monchè mechanste non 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 m parèt la m lèm gade chichi yo di chichi epi Baky vini Baky ap radote epi mechanste vini mechanste fè tèl bagay epi lèm gade m voye jem lòt bò la m wè se trouble boy ti ti Ou konn dèyè chawony. Sèl misye wi m janm sot bak kanpe men apre sa ou wè anpil nèg kap bay Wendy love la e pè yo pè e pa okipe yo non se radòt wi e chinwa yo vòlè yo pa vle anvayi yo e pa renmen yo renmen Wendy vre non e Tony Mix fè pati de youn nan nèg sa yo wi bon paske si nèg sa yo pat egoyis ou janm wè nèg sa yo pran pepinyè ki moun ou wè nèg sa yo pran kòm ti pepinyè pou ap moutre fè DJ tou pou lè yo pa la paske gon tan fò fini. Bon tan fò fini. Ki ti DJ ou wè nèg sa yo pran pou yap fè. Ou pa wè tout tan se yo menm. Depi sou zenglen ou pa wè nèg zenglen yo se yo menm jis anlè tout nèg sa yo. Yo fin granmoun nèg yo la. Nèg yo pa janm fè pepinyè. Gad DJ Caleb pou wè. Ou wè sa l fè? Li pran lòt timoun li met anba l pandan l kontinye ap fè kòb. Gad Rick Ross. Gad lòt nèg yo pou wè. Nèg sa yo ou pa wè toutan yo pa mouri epi depi yo fin mouri ou pa tande yo ankò. DJ Fanfan kiyès ou wè DJ Fanfan fè 0 DJ krèk koko kiyès ou wèl fè 0 kiyès Tony mix fè 0 paske nèg sa yo se tèt yo sèlman yo wè men pou yo pou yo fè wana mache pou yo detwi ti jenès la pou yo fè wana mache pou yo detwi timoun yo yap fèl maten midi swa yon pakèt bann egoyis motherfucker sa yo ye yon pakèt bann egoyis motherfucker sa yo ye izolan rayi a izolan pi bon ke tout nèg sa yo ye. Izolan pi bon ke tout nèg sa yo. Fantom pi bon ke tout nèg sa yo wi. Ou pa wè Izolan kisa l fè lal pran ekip foutbòl epi l pran pakèt timoun lap fè jwe foutbòl. Mwen men konsa m pale frè. Izolan pi bon ke tout nèg sa yo wi. Fantom se nèg, Fantom tèlman son nèg ki entèlijan, li wè Bimix tap vini, Bimix anfas li, m te kanpe m di Bimix sa, m di Bimix ou fè gwo erè, ou pa dwe al foure tèt ou, al fè ekip avèk Tony Mix. M di Bimix se gwo erè w fè, w al fè ekip Tony Mix bwè ou pa wè sa, on nèg sòt. Li wè Bimix ap vini, Bimix ap vini, li pran Bimix li foure anba l. Bon depi w anba l pa gen konkirans. Epi e konsa Bimix pase wi. Men si Bimix, ou pa wè Vag Lavi ap chache yon konkirans avè l, ou janm wè l reponn? Vag Lavi ap chache yon konkirans avè l, ou janm wè motherfucker a reponn? Paske l konnen se big ke l pral fè Vag Lavi big. Men Bimix son ti piti k ap vini wi. Lè Bimix fin fè, e kòman l bay li ankò avèk gwo towo k manje anpil la, ki konn jwe boul anpil la? Lè Bimix avèk misye fè bagay sa, se kraze peyi wi. Men ou wè sa Tony Mix fè, lè li pran Bimix epi lap bal love epi li rantre l anba l. Depi nèg la rantre w anba l, li big pase w, li kokobe w. Enben gwo magazen yo se sa yo fè lòt bò. Misye al lekòl. Misye al lekòl. On jou n gen pou n di se pa rayi Janmsotba te rayi nou. M fè èlmi pou nou, m fè tout bagay pou nou. Enben gwo magazen yo se sa yo fè. Kou boutèy dlo sa la a, ou wè Janmsotba vini a yon ti boutèy dlo, moun kòmanse ap achte l. Epi l vini, epi l ba Janmsotba yon òf. Li pa tiye w menm jan a boujwa Ayiti yo non, li pa voye kraze l menm jan a boujwa Ayiti yo non. Men l vini l ba w yon òf. Epi l pran w, li foure w anba l. Paske si l kite w, ou pral vin big e ou pral vin yon konkirans. Ou pral vin konkiran l. Anben se estrateji sa Tony Mix itilize wi. Gade nenpòt ti DJ k ap vini la, tout blogè yo nèt se zanmi l. Paske lè l ap fè wana mache depi yon moun ka di sa blogè yo p ap poste l. Lè w wè l ap di depi w jis pran l koupe l. Ou wè depi yon slogan, depi yon foto yon fanm sot deyò la premye moun ki fè l mete l deyò se Tony Mix ki pran l ki fucking vèbalize l. Men Brana se sa Brana renmen. Kòm il fo se sa kòm il fo renmen. Kouwòn e e pa non Babankou se sa Babankou renmen. Paske se jenès la k ap kraze lè li pi bon pou Babankou. Depi jenès la kraze se kleren li pral bwè. Depi jenès la kraze se sigarèt ke li pral fimen. Paske lè nèg la nan pwogram e de bagay ke l bezwen. Boutèy byè nan men l epi yon sigarèt nan men l. L ap kraze kò l. Byè. Tande m se mwen k ap pale. M ap fucking di nou al lekòl toutan. Tankou se kòmsi je nou se nan mouda nou l ye. Yo soti pou yo fè nou rayi m, pandan ke se mwen k ap riske lavi m pou nou, se mwen k ap fucking ba nou love, m ap di nou al lekòl paske mond lan pa gen pitye pou pyès fucking moun ki pòv. Non jou Tony Mix fè alyans ansanm avèk ansanm avèk John Collection. Yo nik arete John Collection, Tony Mix di jan nouvèl la vin jwenn nou an se nou l vin jwenn epi l pa kòmante sou li. Epi se fini. Antoulèka, apre jodi a pa pale m de moun ki nan pwoblèm. Paske depi moun pa nan Fòs Akademi m pa ba w love. N ap pede di m pou yo arete nèg Mexico, di Leonel met 20 mil dola ameriken, mwen menm m pral chache misye m ap lage misye touswit. Epi se lè sa n ap teste m pou n wè si m gen pouvwa nan mouda m vre. Paske kou moun gen pwoblèm sou entènèt la, nou vin anba live mwen, jan m sot ba entèl, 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 epi kou se pa pwoblèm ki genyen, tout moun m ansanm avè yo se AI. Tout moun m ansanm avè yo se blòf. Men kou nou nan pwoblèm kounya se sèl jan m sot ba k ka ede. E piyay. Kè m vin di kounya, se lajan. E Leonel ki konn ap itilize misye, fè misye fè videyo pou li maten, midi, swa. Di Leonel konsa, jan m sot ba ba yon defi la, 20 mil dola, paske Leonel di yon milyon dola, se mouda l ke l siye avè l. Di misye di 20 mil dola. Al depoze l nan youn nan kalalou yo pou mwen. Swa sou John, John, kòman misye te di mwen, kòm bliye. John, John, John John Parkway. Swa sou John John Parkway, oswa nan sak fòt la dèdal la. Depi ou goumen jiske e nenpòt moun ki pote l ale, di konsa, jan m sot ba di balon bouyon anndan. Ou pa menm bouyon tèt kabrit bon bagay. Ou di mwen le, ke, e, kòman lalo. Li pa janm manyen lalo. Si e le dimanch menm, di bon soup joumou sou do jan m sot ba. Ou pa bezwen peye, depi e mwen ki di w se fini. 20 mil dola. E m ap moutre pèp la John Young, John, John Young pakou. E ou konnen l pi byen pase m, e chinwa e. John Young pa kwè sak fè yo relel konsa son chinwa ki te vin fè biznis sa ou al an chine deja èske ou gen chinwa ki zanmi w e teste m teste w wi e non chinwa wi yo bay ri a John Won m ak wè wi motherfucker depi ou rive lòt bò a depi ou nan fòs akademi ou gen 15 pousan nan semèn nan tout lòt semèn nan ou semèn nan mwa kap vin la tout elèv fòs akademi pral gen badj yo nan men yo depi ou rive nan kalalou a ou jis di se nan fòs akademi ou ye 15 pousan nan nenpòt sa w ap achte lòt bò a. Manje yo bon, yo chè. Si w jwenn 15 pousan nan kalalou, ou sove. Nan pi gwo restoran ayisyen, ou jwenn 15 pousan. Kisa w gen pou janm sot ba fè a pou ou ankò? Pa gen anyen pou janm sot ba fè pou ou ankò non. Ou jwenn 15 pousan nan kalalou, sou non Fòs Akademi, kisa w bezwen ankò? Talè w pral mande m madanm mwen tou. Fucking jwenn manje frèch pou manje. Ou pa wè sa Leonel fè pè Jojo, ti visye a, ou pa wè jan Leonel imilye l? Se diri a pwa wi l mennen l al manje nan fucking restoran pa gen moun ki konn non l. E pa kalalou non l te mennen l. Ou fou, tèt ou bon? Èske tèt ou bon? Se kalalou l te mennen l? E apre de jodi a depi moun nan pwoblèm pa vin anba live mwen. Si se yon moun ki nan Fòs Akademi, rele m a 2 zè nan maten. Rele m di Janmsotba gon elèv ou k nan pwoblèm la. Janmsotba gon fanmi w nan Fòs Akademi k gon pwoblèm. Epi maten rapid wonn fann kò l m rele pilòt mwen, m di vin chache m tout swit met gaz m pa bezwen konnen, m pral chache l kote l ye a. Depi w pa nan Fòs Akademi pwoblèm moun pa pwoblèm mwen ankò. Sa m te gentan ede deja m ede. Men apre sa, fè m fè nenpòt sèman sou vi m. Depi yon moun pa nan Fòs Akademi menm lè se pou yon dola l ap mouri, pa rele m pase 2 dola m gen bagay pou m fè ansanm avè l. Moun Fòs Akademi anpil love, m renmen nou anpil, nan semèn nan n ap gen mayo nou. Nan semèn nan, yè gen kou anraje k fèt, 150 konbyen elèv? 157 elèv. Yè Fòs Akademi kanpe an 157 elèv. Tande m se mwen k ap pale. Fòs Akademi kanpe yè an 157 elèv. Youn pa branche, youn pa sòt, 157 elèv. Ti jèn k ap chache lavi. Lontan m manke pran nan bagay, jèn yo se pwogram ke yo bezwen. Jèn yo se kleren yo bezwen, se chicha yo bezwen. M te manke kwè nan sa. Jiskaske m fè Fòs Akademi, m di manti menn. Jèn yo nan chicha se paske se sèl sa yo jwenn. Jèn yo nan fè wana mache, se paske se sèl sa. Tony Mix fè tout ti jèn fanm yo tonbe nan madivin. Oh ou wil, ou wil, si w pa wil w ap tèl bagay, si w pa wil, fè wana mache, oh se de besti ki konn fè l, fè tout timoun tonbe nan fucking madivin. Epi pitit ou ap rele w papi ap pale bon anglè. Se de besti ki ka fè l, se de besti ki bagay, tout ti jèn fanm yo tonbe nan fucking madivin pou yo ka moutre ke yo wil, y ap fimen bòz, y ap bagay, Tony Mix kraze jenès la nan egoyis, w nan mwen motherfucker egoyis konsa. Tande m se mwen k ap pale. E pa nèg m te pi, e nèg m te pi renmen nan vi m wi. E nèg m te pi renmen nan vi m sou entènèt la wi. Paske m wè efò misye fè, m wè kisa misye fè jodi a, men lè w nèg ou egoyis menm lè w te gen yon bilyon dola, bilyon dola pa itil ou yon mèd depi se jèn w ap detwi. Motherfucker. Ou pa wè kòm il fo se ou sèlman l ba sponsor, ou pa wè brana, mwen nèg pa ka di m jalou, ou pa gen kòb pase m. Ou pa gen kòb pase m, ou pa vwayaje pase m, ou pa gen koneksyon pase m. Ou pa wè kòm il fo a brana se ou sèlman l ba sponsor, ou mèt rayi m se pou sa motherfucker. Rayi m nan pa itil mwen anyen, sèl sa ou ka fè nèg ou yo tire m. Rayi w la pa itil mwen anyen paske se yon egoyis ou yon motherfucker ou ye. Motherfucker. Tande m se mwen k ap pale. Antoulèka, moun Fòs Akademi yo, m ap tann nou. Vini, se yon fanmi nou ye, se yon ekip nou ye, se la love ap bay, se la love ap mache. Depi w pa nan Fòs Akademi, ou pa anyen. Antoulèka, yo di m e Sabouto voye envitasyon espesyal pou Theriel Thelus. Misye ap nan match la, misye ap chita bò Sabouto a. Il y a un virus qui a été détecté. Ou te di 4 è, kounye a ou vin ou di 6 è 30, j'attends. Epi ou vini pou vin mande mesye Theriel Thelus padon. E ou sipoze fè l jan m mande w li a. An fransè, an anglè, an kreyòl. E si w pa fè l konsa, ou gen pou w refè l ankò. M ap met tout bouda w deyò, ti vagabon. Ti anakè. Pral fè pèp la wè se ti vòlò, ti anakè w ye. Pandan w ap radote a la, gade kat Dubai ou a pou w wè si l ka pase.